Tout vye bagay yo, tout vye imaj yo se li nou vann. Paske nou pap fè peyi. Ebyen, lè Jojo vin an Ayiti, li wè se totalman diferan. Afriken yo ki tap konseye l, si m te ou menm Jojo, mwen pa tap al Ayiti non, paske Ayiti gen bandi. Ayiti, kòmsi yo fè konnen si Jojo vin Ayiti, Jojo kapab, yo kapab kidnape Jojo. Non. Jojo vini, lè l vini, sa l wè a se pa sa. Li wè yon pèp dous, yon pèp saj. Pèp la akeyi l byen, pèp la akeyi l avèk yon kè kontan. Pèp la gon lanmou. Mesye, nou kraze peyi an. Nou kraze peyi an. E kòmsi m te ka di w, nou pa vann imaj peyi a pou lòt moun, pou lòt nasyon wè bèl imaj, se vye imaj. Depi w moute ou fè yon rechèch de Ayiti kisa w wè se vye imaj. Kote moun ap fè zak, kote ap touye moun, li pa bon. Kilè nou deside pou nou fè yon sosyete? Si se konsa nou toujou kanpe. Si se konsa nou kanpe peyi a pap janm chanje. Paske m panse si n ap fè yon sosyete, gen de imaj fòk nou sispann poste. Fòk nou chache elimine tout sa nou wè ki enpeche peyi a avanse. Èske nou konprann? Sa vle di, si nou chwazi pou nou fè peyi, nou vin, nou gon plan pou nou chanje peyi Dayiti. Nan 10, 20 tan ki ap vini, Ayiti kapab chanje. Ayiti kapab chanje. Jan ke li lanse mesaj lan, li di, yon jou, Ayiti ap gen lapè. Yon jou, n ap viv trankil. Yon jou, tout bagay ap chanje. Hein? Sa kapab chanje, men fòk nou gon detèminasyon. Fòk nou gon plan. Paske pa gen yon peyi ki avanse san l pa gen yon plan. Yon plan davansman. Wi. Fòk gen bon moun ki ap panse, se pa moun ki ap panse pou met lajan nan pòch nan. Se pa moun ki ap panse li pral nan eleksyon, l ap met bòs li, l ap mete ti, l ap met tout fanmi l, pou l fè fanmi l rich, pou l fè kouzen l, matant, tonton rich non. Se moun k ap panse pou peyi. Ayiti se sèl peyi, depi yon machann kleren ap vann kleren, yo rele l prezidan. Li di, a, jan m wè y ap rele m prezidan an, ta sanble si m al nan eleksyon m ap bon wi. Sa w tande a, li gen yon ti kòb, li sanble l, l al nan eleksyon. Nèg menm ki te deja dèyè yon kandida pou esponsorize, yo rele l, yo di, a, m wè jan pèp lan dèyè w la, si w al nan eleksyon w ap bon wi, m ap ba w yon fouch, m ap ede w. A, lè w bon, lè m bon, lè w bon, w ap ban m di, w ap fè, sa w ap fè? DGI ki sou Dèlma a, w ap ban m dirije l? Ona ki nan Petyonvil la, w ap ban m direktè a wi. Sa w tande a, li di, èpòt, èpòt Pòtoprens lan, w ap ban m jere l. Sa w tande a, y ap founi, y ap founi kandida a kòb. Founi l kòb, li vin prezidan. Lè l prezidan, Depi w manje lajan chango fòk ou peye chango. Kounya la, ona pa sou kont, pa sou kont pèsòn, gon direktè k ap jere l pou l ranmase lajan. DGI pa sou kont pèsòn non. DGI sou kont yon moun ki te sponzorize yon kandida a la prezidans. Sa w tande a, y ap fè lajan met lan pòch yo pou anrichi fanmi yo, anrichi madanm yo ak pitit yo ki aletranje. Madanm yo p ap travay non, tout jounen fè tiktok, pitit yo p ap travay non. Pitit yo fin granmoun, p ap travay, yo pèdi dwa travay yo wi. Kounya la se chita, fè tiktok, voye lajan. Pran lajan DGI, voye bay pitit yo aletranje. Prete lajan nan ona, Lajan pèp la wi, prete l, voye bay pitit yo aletranje. Mesye nou konnen nou mechan anpil. Ebyen, si se sa n ap panse pou nou chanje peyi sa, peyi sa p ap janm chanje. Paske m pa konnen yon peyi konn avanse avèk koripsyon non. Depi gen koripsyon nan yon peyi, koripsyon pa chanje yon peyi. Peyi ap toujou tonbe nan sa ki pa bon. Èske w ka konprann? Pou gon peyi, pa gen magazen de leta. Hein? Yon jèn fini lekòl, li pa ka jwenn inivèsite pou l ale. Ou di mwens, li goumen l goumen l antre nan yon inivèsite leta, li gen yon diplòm, li pa ka fè anyen avè l. Ayiti se sèl peyi jèn gen diplòm, l ap vann sosis wi. Ayiti se sèl peyi jèn gen diplòm, ou wè l ap vann kann. L ap tann lè gen yon chalè pou l mete yon iglou fresko deyò pou l wè si la antre yon ti kòb. Mezanmi kòman nou rezime vi lajenès nan peyi Dayiti? Ayiti se sèl peyi moun nan gen yon diplòm nan medsin ou wè l ap vann pistach griye. Ayiti se sèl peyi jèn nan gen yon diplòm an diplomasi ou wè l chita bò lari avèk yon fotokopyez l ap fè fotokopi papye pou 25 goud, 15 goud, 10 goud. Men kòman nou rezime yon vi, mesye? Men kòman nou fè jèn nan peyi Dayiti ye? Mesye, m ap di nou, sa k ap pase nan peyi Dayiti la a, si se pa t moto k te genyen, oubyen rete devan dèyè yon kamyonèt frape l plaw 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 ou pa prale, ou di mwens kanpe nan pòt bis. Gen anpil jèn ki t ap tonbe nan sa k pa bon, e sa k pa tonbe nan sa k pa bon yo, se sa ki gen rezistans wi. Se sa ki gen rezistans. Se sa ki lè depi lè l ap leve li jwenn yon bon paran ki kenbe l. Lè l fè yon bagay ki pa bon, lè l ap eseye vòlè yon grenn sirèt ki pa pou li, paran an peze l, paran an pa tolere l, paran an bat li wi. Moun ou wè k pa tonbe nan sa k pa bon nan peyi Dayiti, se moun k ap fè rezistans lan, men se pa bon nou bon. Mesye, nou se yon pèp, nou viv nan rezilyan anpil. E ou wè pèp sa, Si gen yon moun ki ap gouvène pèp sa li konn sa lap fè, lap fè 60 ans, lap fè 80 ans, lap dirije pèp la, pèp la pap dil anyen. Pèp sa, son pèp ki viv nan rezilyan. Gaz monte, machin monte, li pa nan travay, li reziyenl. Yon gouvènman leve an maten, li chanje yon dekrè, li di tèl pwodui ap vann tèl pri. Yo fè yon dekrè pou sa wi. Pèp la pa pran lari non. Nou viv nan rezilyan. Ebyen se nan viv nan rezilyan sa ki fè n ap peye, n ap peye. Sa w wè n ap viv jodi an la. Nan sitiyasyon nou wè pèp ayisyen ap viv jodi an. Se rezilyan wi. Nou viv nan rezilyan twòp. Konsa pou nou fè yon pèp mesye. An, pou yon jèn gen yon diplòm, li pa kapab jwenn travay, kounye a nou vin bay jèn yo dekourajman. Genyen k pa vle al lekòl ankò. Mesye, si n fè yon ti refleksyon, èske nou konnen si Ayiti ret konsa, Nan 10, 20 tan k ap vini, n ap jwenn anpil Ayisyen k pa konn li, anpil Ayisyen k pa konn ekri. Gen moun ki fè bon bagay. N ap jwenn anpil Ayisyen tiktokè. Gen moun ki reyisi nan tiktok lan, ki fè anpil kòb. Yo poste dè imaj ki kapab atire moun, ki kapab pote, ki kapab pote de bòn choz lakay lòt moun. Gen moun ki fè l. Men, tankou la, gen moun, se danse yo danse sou TikTok senpleman. M pa di danse pa yon, danse se yon talan. E pa tout moun ki konn danse. Sa pral depan. Gen moun se vann y ap vann kò yo sou nèt la senpleman wi. Gen moun, sa k rete pou yo vann kò yo tankou yon aktè pònografik. Pa gen anyen, pa gen anpil non ki kenbe, pa gen anpil pousantaj non ki rete pou yo vann kò yo tankou yon aktè pònografik. Gen moun ki fè bon bagay, men gen moun tou, se e pou rans. Pase inèdtan, dezèdtan, twazèdtan, katrèdtan. Lè w gade w wè l fè senkè dan laprèmidi. Ou pase tout tan w sou rezo sosyal, ou pa regle anyen. Men se pa fòt yo. Se fòt Leta. Kisa Leta fè? Leta pa kreye travay. Kisa Leta kreye? Ensekirite. Leta pa kreye anyen. Ensekirite Leta kreye. Nou konprann? Leta pa kreye anyen, se ensekirite. E pa fòt yo. Pafwa lè moun nan rete, li pase tout tan l sou rezo sosyal. Se pa fòt li non. Se fòt Leta, Leta pa met travay. Kounye a si Leta te met travay, Leta te jere pwoblèm ensekirite a, lè sa ou t ap di se moun nan ki parese, se moun nan ki pa chwazi anyen pou l fè. Men kisa nou gen pou n fè? Dirijan ki konsène yo rezime vi nou nan vann kleren. Nan tann lè gen chalè vann fresko. Tann lè gen yon pwogram ki ap fèt bò lakay yo, achte de twa pake sigarèt, chiklèt, vann. Moun nan gen manman l sou kont li, li gen papa l, li gen ti sè l, li gen frè l. Papa l pa sou anyen, manman l pa sou anyen. Pa gen travay. Kisa pou l fè? L oblije pou l pa fè sa k pa bon. Men èske nou konnen nou ankouraje moun ki ap fè sa k pa bon pou fè l? Paske nou pa met travay nan peyi a. Ki moun ki ap asèpte pou l wè l ap mouri grangou, pou l ret mouri grangou? L oblije, se pa fòt li non. Se toutetan nou pa jere pwoblèm sa, n ap toujou gen moun ilegal nan peyi a wi, k ap fè de zak malonèt nan peyi a wi. Wi, toutetan nou pa jere pwoblèm sa. Pa gen moun k ap asèpte mouri grangou. Depi moun nan grangou, depi l pa gen rezistans, l ap chwazi fè sa ki ilegal pou l manje. L ap chwazi sa ki ilegal pou l met yon tenis nan pye l. L ap chwazi fè sa ki ilegal pou l mete yon mayo sou li. L ap chwazi fè sa ki ilegal pou l mete yon pantalon sou li. Bon, pa gen travay. E pa fòt li, sa nou kapab di? Antouka, jan ke gen yon prezidan ki te di l, pafwa lè moun nan di yon bagay ki bon, vle l ou pa, depi l te di sa k bon an, fòk nou apresye l. Gon prezidan ki di si nou pa sove diyite n, diyite n ap kouri kite n. Si nou pa fè yon jan pou nou kenbe diyite nou, diyite nou ap kouri kite nou e nou li kòmanse li kouri kite nou, nou pa gen diyite ankò. Ou pa wè jan tout nasyon ap ranse avèk nou? Tout kote n ale, yo pa respekte nou. Tout kote nou ale, yo pa respekte nou. Y ap kouri dèyè nou agoch adwat. Tout kote nou pase. Pase pil mizè, Pase anba fil, pran bato, nan mitan lanmè, lè nou rive, y ap pouse do nou. Paske nou pa kenbe diyite nou. Dirijan konsène yo pa kenbe diyite nou. Moun ki swadizan la pou kreye dèzanplwa, pa kenbe diyite yo. E sa k fè sa n ap mal viv. Antouka, si nou pa kenbe diyite nou, diyite nou ap sove kite nou. Mèsi.